Salut zanmi m, se zanmi w Pastè Paul. Siman ou tande non inivèsite Harvard, yonn nan pi gran inivèsite sou latè. Pwobableman ou konnen Harvard se yonn nan inivèsite ki fòme de gran syantifik, de gran avoka, de doktè, de enjenyè, de fiti lidè e de dirijan politik. Men, sa ou petèt pa t konnen se ke se kretyen ki te fonde inivèsite Harvard. Zanmi m, lè m di w se kretyen, se Labib, se levanjil ki poze baz syantifik pou chanje lemond, ou mèt kwè m. Ou mèt kwè m. Ann fè yon brèf koudèy sou istwa Harvard e poukisa l te fonde. Ann al gade inivèsite Harvard la e poukisa inivèsite sa yo te fonde l. Donk, ki orijin inivèsite Harvard? Inivèsite Harvard li te fonde an 1636 pa yon gwoup piriten kretyen ki te ap kouri kite Langletè akoz pèsekisyon relijyez. Yo t ap chèche mwayen pou adore Bondye libreman. Kretyen piriten sa yo t ap chèche lapirte, yo t ap chèche lasanktifikasyon. Yo te vle pirifye Legliz Dangletè de tout fos doktrin ak pratik seremoni Egliz Katolik Womèn ki te toujou demere nan legliz la. Lè yo kouri kite Angletè akoz pèsekisyon, enben yo te vin rive nan Masachosèt. Bò isi a la, kote m ye nan eta ke m ye a la menm, yo te rive nan Masachosèt. E lè yo rive la, yo te vle asire yo ke pitit yo ak jenerasyon k ap vini apre yo resevwa yon edikasyon ki solid, ki baze sou Labib. Mesye piriten sa yo tou yo te kwè ke edikasyon e spesyalman edikasyon kretyèn ka ede yo konstwi yon meyè sosyete. Konsa, yo te pran desizyon pou fonde yon lekòl pou fòme pastè ak lidè kretyen ki konn Labib. Yo rele inivèsite a Harvard paske gon mesye ki rele John Harvard, li te yon pastè, li te yon eminan pwofesè. Mesye sa a, li te bay anpil liv lèske l t ap aprann pwojè pou yo fonde lekòl la. Li te bay anpil liv, epi li te bay tou mwatye nan richès li. Tout sa l te genyen, li te bay mwatye ladan l pou te ka ede fonde lekòl la. Donk, an rekonesans, yo bay lekòl la non mesye sa ki te rele John Harvard. So, John Harvard te kwè ke fòmasyon entèlektyèl li dwe mache men dan la men avèk lafwa. Fò m di w, pwogram oubyen kourikoulòm Harvard te santre sou Labib. E deviz li, deviz inivèsite a, oubyen lekòl la lè li te fonde, se Veritas Christo et Ecclesia. Se laten, m panse m di l petèt byen. Veritas Christo et Ecclesia. Sa vle di verite pou Kris ak Legliz. Donk, premye règleman lekòl la, Harvard, se te chak elèv dwe chèche konnen Jezikri pèsonèlman pou lavi pa l. Tout elèv te dwe chèche verite nan Labib, paske Labib se veritab sous de sajès ak edikasyon reyèl. Sa a se règleman ki te genyen nan lekòl la lè l te fonde. Elèv yo te dwe tou etidye Labib chak jou e yo te dwe aprann lang grèk ak lang ebre pou pèmèt yo konprann Bib la pi byen. Inivèsite Harvard te kreye pa de kretyen ki te konvenki. Anpil nan lidè sa yo ki te fonde Harvard yo te de anseyan, yo te de pastè, de teyolojyen. Yo te kwè tou ke yon bòn edikasyon dwe konekte entèlijans ak moralite, dwe konekte syans ak lafwa. Kretyen yo te fonde Inivèsite Harvard pou fòme de predikatè, pou fòme de pastè, pou fòme de pwofesè ak lidè ki gen konviksyon biblik ke Labib travèse. Objektif prensipal Harvard lè yo te fonde l, se te leve yon jenerasyon k ap sèvi Bondye. e k apral gide sosyete k ap vini an moralman epi espirityèlman. Donk sa se te objektif prensipal yo, wè yon jenerasyon k ap monte ki pral gen yon lòt mòd de vi, ki pral viv yon lòt fason, ki pral moralman viv pi byen epi ki pral espirityèlman gide sosyete kote y ap viv. Donk, kisa yo pa di nou oubyen yo pa janm vle di nou de Harvard jodi a? Jodi a, anpil moun bliye, oubyen anpil moun pa t janm konnen ke Harvard te yon inivèsite kretyèn ki fonde pa lè kretyen. Anpil moun pa t konn sa. Jodi a, y ap eseye retire mo Kris avèk mo legliz nan istwa inivèsite Harvard. Jodi a tou, Labib, lapriyè pa gen plas yo nan inivèsite Harvard, ki deveni yonn nan espas, yonn nan sant anti-krisyanism. Lè w timoun, lè w moun w al lekòl Harvard, jodi a la aktyèlman pandan m ap pale avèk ou la, Harvard ki tou pre m nan dayè la nan Massachusetts, ebyen, inivèsite sa a, yo devni yon espas ki trè liberal, non Jezi pa gen plas li ladan l. Poutan se yon inivèsite ki te fonde pa de kretyen. Non Seyè a pa gen plas li ladan l. Lapriyè pa gen plas li. Labib pa gen plas li. Lè w di w se yon kretyen, w al Harvard, ebyen, si w pa kab, se fwa kretyèn ou an, ou oblije kenbe l pou ou. Paske y ap gade w trè mal. Yo bay yon ansèyman ki vrèman, jan y ap anseye, yo anseye pou jenerasyon k ap monte a, pou jenerasyon sa a pa kwè nan Bondye. E Harvard se yon kote k ap soutni, jodi a la, k ap fè anpil pwopagann, y ap pwopaje ide liberal yo, ide omoseksyèl yo. Donk sa vle di, jodi a, Harvard ki te yon inivèsite ki te kreye e avèk tout objektif sa yo, kòm m sot di w yo la, pou kreye de predikatè, de pastè, de moun ki pral enfliyanse sosyete a, pou moun viv moralman, pou moun viv espirityèlman, pou moun vini pi pre Bondye. Enben, jodi a, Harvard University, ki la, pa two lwen nou la, nan Cambridge la, enben, inivèsite sa a, se ide liberal sèlman ki domine l. Atèl pwen, yo pa vle wè Jwif, atèl pwen, yo pa vle wè moun ki relijye, moun k ap sèvi Bondye. Non Jezi a pa ka site nan Harvard. Men nan bagay ki enteresan, si w pase bò Harvard, w ap toujou wè deviz la la, an laten. W ap toujou wè, gon seri de bagay yo pa ka retire paske yo twò senbolik. W ap toujou wè gon foto, Bib, etsetera, ki nan Harvard la, ki nan inivèsite a, donk yo pa kapab manyen sa yo, men sa k ap anseye anndan l, se bagay ki kont lafwa kretyèn. Paske yo prepare. E genyen sa yo rele yon majorite de moun ki soutni omoseksyalite, LGBTQ behavior, paske, enben, yo anseye yo sa nan inivèsite sa, yo mete aksan sou yo, e moun sa yo, yo prepare yo pou vin de liberal, moun ki etidye nan inivèsite Harvard. Donk sa vle di, an konklizyon, Harvard pa t sèlman yon lekòl ki te kreye pou fòme syantis. Se pa sèlman medsen, agwonòm, enjenyè, moun, de gran teknisyen. E pa moun sa yo sèlman Harvard te la pou l te kreye. E pa pou sa yo te fonde inivèsite a. Harvard, inivèsite sa a tou, li te fonde pou l te reflete sa yo rele la gloire de Dieu. Pou l te reflete la gloire de Dieu, pou l te reprezantasyon de Dieu nan kominote a, pou l te fòme de moun ki pral prezan, ki pral reprezante Bondye. Harvard te kreye, alò, kretyen piriten yo, yo te fonde Harvard pou yo leve yon jenerasyon k ap sèvi Jezikri. Se te objektif la sa, se leve yon jenerasyon. Tout moun ki te pase lekòl la, ebyen, fòk moun sa yo, yo te konn Labib, fòk yo te kapab vin de sèvitè de Dye. Se te objektif Harvard University. Jodi a ki kouvri lemond, tout lemond antye ap pale de Harvard paske tout moun ta anvi fè yon pase nan lekòl sa a. E les grands leaders de ce pays, se la yo fòme yo. Moun k ap vini nan tèt peyi yo, anpil ladan yo, se la, se nan Harvard yo pase. Men, objektif li te genyen an, prepare moun pou Bondye, ebyen, objektif sa a, byen dè tan, se pa sa k ap pase Harvard, paske moun ki sot Harvard yo, yo gen plis tandans pou yo sot yon ate ke yo sot yon moun ki konn Bondye. Paske yo kidnape lekòl sa a avèk ansèyman liberal, ebyen, ki fòme yon gwoup moun ki kont lapawòl. Donk, nan Harvard, Harvard pa t yon kote yo te sèlman kreye pou fòme des scientistes. Kòm mwen di ou, li te la pou kreye yon jenerasyon k ap sèvi Jezikri. Yo te kwè nan Bib la anpil. Moun sa yo ki te fonde Harvard, yo te kwè nan Labib anpil, yo te kwè nan Jezikri. Yo te kwè tou nan moralite kòm baz pou yon mond meyè. Yo te kwè si w bezwen gen yon mond meyè, ebyen fòk ou travay sou espirityalite avèk moralite jenerasyon k ap monte a. Donk, mwen vin fè nou konnen nan ti videyo sa yo ke, alò, m ap fè nou konnen verite sa yo. M vin fè nou konn verite sa yo pou m ka eseye tou fèmen bouch tout moun oubyen kèk moun ki espesyalman sou rezo sosyal yo k ap di levanjil pa janm devlope peyi. Levanjil pa janm pote anyen ki pozitif pou peyi. Levanjil pa janm fè yon bagay ki bon pou peyi. Yo toujou ap kontinye e pale levanjil la mal, chèche ti bagay k ap pase nan levanjil la pou yo vin fè views, vin fè deblozay sou rezo sosyal yo. Ebyen, Inivèsite Harvard, ebyen, n ap pale de li la, youn nan pi gran inivèsite nan lemond, pandan w ap pale, w ap di levanjil pa janm pote anyen pozitif, Inivèsite Harvard, youn nan pli gran inivèsite ki gen nan lemond, ebyen, se youn nan lekòl ki fòme les plus belles têtes du monde. Donk, pli bèl tèt, nèg ki pi konnen yo, les plus grands intellectuels, nèg ki vin nan yon seri de pi gwo pozisyon yo, anpil fwa yo pase nan lekòl sa a. Ebyen, m ap fè w konnen se kretyen ki te fonde Harvard. Ok? Rechèch sa yo la, se pa bagay m ap jwenn tankou dans le secret des dieux, rechèch yo la. Se sèlman lekòl yo, yo genyen objektif yo k fè yo pa ansenye, yo pa ansenye sa yo, yo pa vle nou konnen mèvèy sa yo ke mond evanjelik la ke kretyen te fè, yo kache nou yo. Donk se kretyen ki te fonde Harvard. E pa se pa Harvard sèlman, gen anpil lòt gran inivèsite ke m ap tounen avèk de twa nan ti tan k pa twò lwen, men fò m di w Harvard University, si w tande pale de inivèsite sa a, ke tout moun e lemond konnen kisa Harvard reprezante, ebyen se kretyen ki te fonde l. Fè m konnen ki di mye. Kiyès ki di mye? Pandan w ap di a, w ap di kretyen pa fè anyen, ebyen, devlopman lemond, se kretyen ki poze baz la, paske Harvard la, tout gran moun sa yo l ap, gran sèvo sa yo l ap prepare, se yo menm ki vin vini avèk gwo devlopman sa w ap gade la yo, se moun sa yo ki travay, men yo soti yon kote, yo soti nan yon lekòl ke kretyen te fòme, ke kretyen te fonde. Donk, n ap kanpe la. N ap tounen ak lòt enfòmasyon toujou sou kesyon sa a. Men, avan m ale, m ap di w sonje Jezi Kris ap tounen byento. Li renmen w anpil. Se te zanmi w Pastè Neptune Paul. A la pwochèn.